Waw! Sa k pase medam yo jodi an la? M pa wè ni mesye. Jan m t ap fè prese la m vin nan baz la mesye, pa gen okenn medam, pa gen okenn mesye non. M fon chita toujou. M p ap tèlman prese non. M ap gade m wè si yo p ap vini. Bon bagay, sa k pase la? Apa w la pou kont ou? Frè pa m. Kote nèg yo? Apa m pa wè moun nan baz la la, m wè baz la pou kont ou la. Baz la blanch la, e sa m ap pale la. Paske m apèn rive la, bon m pa wè ni fanm ni nèg nan baz la non jodi an. Men sa k pase la? Ou nan pawòl fanm mèt la, ou nan pawòl fanm pou sa m tande k ap rive nèg nan moman an la, ou nan pawòl fanm. A, ou konnen. San fanm nan nou pa ka viv. Monchè, mwen m tande kèk istwa k ap pale se nan zòn nan la. Bon, ebyen chita nou fon chita sa k ap rive kèk nèg la. Monchè, bagay sa bay tèt fè mal. Sa k pase menm? Sa k gen deyò la menm? Monchè, ta sanble gon yon jenn fanm deyò a la, sa l ap fè nèg yo la, monchè, anpil nèg ap pran kou la, anpil nèg ap pran kou. Anpil nèg. Anpil nèg ap pèdi kò. Oh, mesye, mesye, sa k gen la, sa k gen la, sa k gen nan baz la, mesye? Sa k gen la? Oh. Baz la kòmanse ap reyini. A gen menm, a gen. Ban m yon ti plas. Ban m yon ti plas, ban m yon ti plas. Nou te manke nèg la, nou te manke nèg la. Sa k pase menm? Kòman bagay yo ye, mesye? Monchè, nou la, nou la. E, sof ke la, atis la, m tande la, l ap pale de fanm. E mwen, m ap tande kèk aksyon k ap pase deyò a la, m pa swete yon nèg te nan pede pale pawòl fanm. Mwen, m wè la, m kouri lwen, m lwen tout fanm nan moman an, lwen fanm. Se lòt sa ap kouri dèyè yo, mwen sa ap kouri. Mesye, pandan n ap pale de pawòl fanm nan, mesye, tèt fè m, ou wè tèt fè mal gentan pran, mesye. Bagay la grav, mesye. Pou gon sa yon fanm fè m, ou pran kou deja? M pran kou. Ou wè se yon jèn fanm fè m, mesye. Sa w di m la? Chè, m te panse avè m, men jèn fanm nan aprè, men, ah, m pa reyisi anyen, men, m bloke, fanm pa pale avè m, men. Fò m manje fanm sa kanmenm. Pa di m kounye a w gentan vann tè, vann moto ou bay kòb non. Sa fanm nan fè w la menm menm? Ah monchè, biznisman m ye monchè men m pa di w, m gentan depanse plis kòb, kòb m peye, m peye kay, m peye sòl, fanm nan te dwe bank tout kòb sa yo depanse men. Ebyen patwon, li te voye fanm nan al prete kòb pou li nan bank. Sa w di m la? Fò m manje l kanmenm. Konbyen tan w te gentan gen ak fanm sa menm? Ah? Ou gentan envesti tout kòb sa yo. Fanm nan jwenn mwen, li kòmanse eksplike m pwoblèm tout fanmi, tout bagay. Ou pa ka di m fè jwenn yon fanm pou gentan al nan sou kanè, al pran kòb. Ah, monchè. Yo, ou konnen m te gen kòb sou mwen, m te gen kòb sou mwen, m ba l. Men lè sa w te ka ban m ta ban m yon ti avan gou, men ou pa t sipoze livre tout kòb sa yo ban m. Bon, potko konn moun nan, ou pa konn ki jan de moun li ye. Monchè, mwen m te gentan gen menm espwa kòmsi m gen fanm. Ah, misye anraje. Misye anraje. E nou menm sa ki fè ap pale lòt nèg mal deyò a wi. Gade, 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 gade. Gade nèg yo, gade nèg yo. Gade nèg yo, mesye, gade nèg yo. Se frè yo, gade. Gade nèg yo. Reyini nèt. Chita, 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 chita. Chita. Pase gen koze. Monchè. Nèg k ap pran kou san rete. Nèg k ap pran kou san rete. Nèg k ap pran kou. Pandan n ap fè pridans, epi misye ap esplike nou sa k ap pase. Fè l, l ap ba w istwa a. L ap ba w istwa a. Sa l ap esplike nou. Premye fwa, yo kraze biznis li. Ah, monchè. Se ta kraze kanè bank. Fò m manje kanmenm, fò m manje kanmenm. Pa pale de manje a. Mawozo toujou konsa. Pa pale de manje. Ah, ou poko vin la, w ap vin pale de mawozo. Non, mawozo toujou konsa, monchè. Anben, kòm bagay la nan avoka mòn, pa gen pwoblèm. M gentan al ka manboz pou li. Ah, ok. M gentan gate. Pa gen anyen k di w pa pran nan kou a tou, non. Mwen menm, pran kou. Se ou k ap pran kou sa yo. E sa pandan se tan m di nou sa, mesye. M kwaze yon ti boubout. Mwen menm, wi. Mwen menm, wi. Ou panse ke m ap ret a fanm? Ki gentan depanse? Mwen menm? E randevou m gen a fanm nan m al lakay li. Misye se yon nèg ki te bon lontan. Misye se yon blofè li ye tou. Men medam kounye a yo y ap ba l kou kanmenm. Misye pi bon. M te gen randevou m t al kay fanm nan, wi. M ap pot nouvèl ba nou. Lè m vini, m ap fè nou tout sou. Èske ou ka esplike kòman fanm sa ye pou nou wè si se pa menm fanm sa k ap mache bay nèg kou ak bay misye kou a? Monchè, fanm nan bèz. Mesye, ban m di nou yon bagay. Gon frè legliz. Fanm nan, fanm nan. Gon frè legliz ki esplike m sa fanm sa fè l mesye. Li bay kat de kredi li wi. Bon m di w fanm nan damou monchè, menm ke m poko a fanm nan men fanm nan damou monchè. Yo, ta sanble fanm sa gon bagay sou li menn. Depi l wè yon gason menn. Waw. Li gen foto fanm nan, gade wè si se pa fanm sa ki. Ou wè fanm nan? Ou wè fanm nan? Sa k pase menm? Sa k pase menm? Pa gen anyen. Pa gen anyen. E li menm. Pa gen anyen. M sa pou wè madanm mwen, l ap vin, l ap vin. Yo, e sa m rayi nan ou a, papa. E fanm nan. Ou toujou ap vin pran pòz ou menm bagay ou wè madanm mwen. Bon, m di pa gen anyen. Ou zo gade fanm nan. An bon, te gen pwoblèm avè m deja. Non, m pa gen pwoblèm avè w. Se fanm nan. Se pa anyen. Se fanm nan k bay atis la kou a. E li menm. Misye fè wè foto a. Li espante. M ta swete w pridan. M ta swete w pridan. Kòman pridan? Non, m ta swete w pridan. Ou pa di ke fanm nan pran kòb ou? Ou pa di fanm nan pran kòb ou? M pa di se fanm sa non, men m di w m ta swete w pridan. M ta swete w pridan. Tande, tande, tande. Yo di kwa tout pèn gason se po gason. Li fè te pa fanm nan, mwen menm m ap tire kòb yo. La fanm nan kèk marasa li ye tou non men. M ap tire kòb yo. M pa konnen men, m pa janm di e li menm. Men m di misye pridan. Kòman w pral fè pou Eskize m, mesye. Alo. Ah, pa enkyete w cheri, m te gentan di w m ap vin vre. Wi, nan lè pou te bay la m ap vin cheri. Anben ok cheri, m ap tann ou. Oh, sa pi rèd la. Ok. Randevou fè al deplimen tèt nou. Fanm nan t rele m. Bon m di nou mesye m pa ka rete non mesye. Oh, m pap lage mesye bon. Randevou a fanm, e fanm nou ye? Monchè, e fanm nou ye? Nou gen bòbòt? M swete w al pou bon tande gason. Poze w, m ap pot nouvèl ba nou, m ap pot videyo ba nou, m ap pot tout bagay ba nou. Pa gen danje, n ap tann ou. Bon vwayaj. Egri w egri. Wi, m ap toujou egri. M ap toujou egri. Alò, mesye, dèyè kòb mwen an. Misye se yon nèg ki te bon, alò nou pa konn sa k ap pase. Non. N ap tann yon rezilta nan men misye. N ap swiv, n ap swiv. E si se fanm nan, èske se fanm nan k ba w kou a? Monchè. Misye se yon nèg kòmsi depi l bay a fanm nan. Kòm m pa t fin gade l byen, kòm m pa t fin gade l byen, men. Mwen menm tout lide m men sa m panse. Ka sanble avè l. Talè, men sa m panse. M panse ke misye ka pran non marasa. Fanm nan gen dwa marasa, ou konprann? Li ka gon sè. Ou konprann? Wi, li ka gon sè ki sanble avè l, e sa m panse. W ap di gwo bagay la ou menm. Talè, ann swiv toujou. Pa kouri al fè kòmsi, al panse kòmsi w al nan ka ougan, ou konprann? Ann ba yon semèn toujou, ann swiv. Oh, baz, depi w pale bal sa m pa ka rete. Ah, bay gwo vant nèt, bay gwo vant nèt, ale, gentan ale. Ale mesye, ale, nou kraze bal la, pase nou antre nan depanse mal, nou kraze bal la. Zanmi m, n ap pale, tande frè m, pase mwen gen kontwòl mwen, n ap pale. N ap pale. Dakò. Nèg yo mesye, nèg yo pa byen, pa gen konfyans nan yo. Men, jan m wè ti Betani al pran kou a se. Alò m sonje fò m tire kòb ti lekòl li a. Menm ke se fanm nan mete pa fanm, fò m tire kòb ti lekòl. Kanmenm m ap fè kòb ti lekòl. M ale tande. M al lòlòj mwen papa. Non, nou pa t fè lòt wout non, nou te dèyè nou. Mwen menm, men anyen m pa yo tou. E Bondye m pa t pot kaye paske e pou tan pèdi. Mwen menm m wè nwa nèt wi, m tou mache a mayo. Dat ou kite lekòl la ou menm? Ah, pwofesè sa timoun. Si m te pot kaye m t ap regrèt. Poukisa ou pa t janm vin lekòl la la? Oh pitit, nan moman sa ka pa gen mennaj ki pou sere w, pa jalou. Ret la. Nan kisa yo te sere w la menm? Oh, anndan ti tèt kay la pitit. Nou te nan karantèn. Oh! Pale de sa, sa nou pa byen pase. Epi sa se pa rankin, se sa sante. Fi a pa janm vin lekòl la menm. Kale limena pitit. Sa se lanmou karantèn. Ah, bon, ou te dwe soti friz tou glase. Ah, men sa n ap di a la, nou menm, nou menm menm, zòt menaj pa nou pa t fè. jan avè fi sa menm, nonm ni sere l anndan kay li la, li pa janm vin lekòl la menm. Nan kwarantèn la m te ye, mezanmi. Bon, m pa renmen pwofesè a, kite m, kite m. Ah, pwofesè sa, rad sa, mezanmi, pwofesè sa ye la. Mezanmi, wè madanm pwofesè a, pwofesè. Mezanmi. Ou menm ou pa renmen, ou gen dwa wè gen yon lòt moun ki renmen. Ebyen, pwofesè a, madanm nou gen pou wè pwofesè. Oh. Ban m di nou, ey, kilè l ye la? Wè m soti lekòl la la? Gon ti pitit, yon ti tonton. Ah. Hey, pati. Pale m de ti tonton. Wè pou nou ta wè ti tonton sa. Wouch, ti tonton an fre, ti tonton an cute. Gen bagay. Ou damou, wi. Anpil, anpil, anpil. Jodi a la, m gen randevou avè l. M al chèche l pou l al lakay mwen. E konn sa k pi bèl la? W ap fè nou fè konesans? Nou konnen papa m, non. Aprè m ap fè nou fè konesans. Anben, pa jodi a non m mande a. Nou konnen papa m te mouri kite yon valè bagay pou mwen. Ok. Tèlman m renmen nèg la, m anvi mete non nèg la sou tout sa papa m te mouri. Ban m marenn, mwen menm, ban m marenn nòs la. Ou gentan pral fè l konfyans granm maten. Mwen pou bay marenn nòs la. Ou pa konn demare. Ou ka abitye avè l anpil. Non, mwen k ap marenn Angelina. M ap marenn. M ap fè rèn nan pou l ap rèn nan, men anonsez la. M ap depoze ti tèt kou la. Ti tèt kouwòn nan sou ti tèt mwen. Ban mwen, ban mwen, mwen anvi wè m ye. Oh, gen bagay, gen bagay. Gen bagay. Pa mal menm. Sa ou menm avè m, ou pa ladan. Gade si w pou mwen m pran nèg ou nan men. Epi ann ale. M pran nèg m ap plumen. Ann ale, ann ale, ann ale. Wi. Ale nan randevou, al nan randevou. Pase kay ou dja nou pou minaj sere. Ou bezwen nan karantèn. Ala bèlte la, ala la. M al chanje pou m al rankontre ti menaj mwen an. Kèt man, ta m rele fanm nan menm pou gad sante fanm nan. Kòman w ye bro? M nan antre a wi, m pa konnen, m ap tann ou nan antre a. Ebyen ok cheri, m ap tann ou baby. Ok a bon. Fanm nan ap tann nou la papa. M ap tann fanm nan kòm nan vini menn. Bon. Fanm sa ap pale la mesye, tonnè boule m mesye. A pa kwè nan mwen vre mesye. Èske tout bon vye jou? Bon. Kòm di l ap tann mwen, l ap vini men m ap tann li. Timoun kap di fè pè tou wi. Manzè fè pè wi. Manzè rete tann, rete m tann li la menm. Se pa konsa yo pa prete non. Se kòmanse yon fwa wi aprann. Wi, e pa bèl cheri a di. Mezanmi, ou kanpe la lontan cheri. Anpi madanm mwen pou ou bebe. Wi, e pou ou cheri. Kòman ou pase jou yo? Kòman manmi ye? Manmi pa pitit ankò? Ki bò peye papa manmi?